elèv pran lari, bagay la konplike nèt la wi. E yo toujou di, bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa janm santi. A! M ap mouri. Epi e pou Francia. E l renmen m tou. Mwen ala papa pou m deyò. Depi lè a m pa janm wè l. Rete! Mesye m pa janm panse menm non si se pè Kolo ki te ka reyaji avè m konsa. Pè Kolo pran m nan kòlèt. Hein? Mesye, mwen ak pè Kolo tout tan nan chita la nan domino, la nou manje ti bout manyòk la ansanm, la nou bwè dlo ansanm. Pou jan mwen ak pè Kolo te byen, pitit mwen fè yon afè avèk pè Kolo. Kounye a pou n ta met tèt nou ansanm pou lafanmi an grandi. Mesye, m pa t janm konn si lajan te ka divize mwen ak pè Kolo non. Koz dyaspora wi. Fè nou tèt anba wi. Pè Gaby. Oh, ton Sèlmon. Kòman w ye konpè? Rete ton Sèlmon. Monchè. Ah, lage, lage, lage bouda w la non. E sa m pa renmen avè w, ou toujou ap pale pou ka ou. Non, ton Sèlmon. Gon bagay k ap pase la k fè m mal. Monchè, ou konnen. Wi. Ou konn tout bagay. Monchè, e jan w wè m di w la papa. Zen sou zen. Misye ap fè tchòbòl. Non, ou konnen si e te ou menm, ou pa t ap pran sa nan men l. Ou sonje sa w te fè patnè a, lòt a sè l lan. Non, mwen m pa nan bagay sa yo. M pa nan bagay sa yo. Dayè m. Bon, papa m konn bagay yo, men sa vle di ou konnen. Li vin sòti ke se tankou m ta di w se li menm ki antò, ou konprann? Paske m a pitit nèg la. Li gen dwa gen, li gen tout rezon l kòmsi pou l ap fè tout detay sa yo, men nèg la pa t bezwen vin ap ban m gwo bagay sa yo. Non, sa m konnen gen nèg monchè la, misye pa t ap ret figi ankò monchè. Mwen m pa ka, m pa ka, m pa ka reyaji konsa baz. Konprann? Non pase Francia m renmen l menn. M renmen l baz e m toujou ap di w sa menn. Ou wè apre li menm m pa janm eseye fè yon lòt ti gengenn. A monchè. E jan w wè m di w lan baz. Menm si misye ap voye pye mwen m ap rete tèt frèt. E moun laba l vle papa. Sa Francia di? Li pa dakò monchè, li pa dakò, li pa dakò. Li pa dakò baz. Se sa k fè mwen m ap li. Talè m ap rele w baz, talè. N ap pale. De ou m pale la wi. Non, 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 se te non lòt. Bon, ou konnen m pa gen lòt cheri. An! An! Ti, kote m nan fòme sa. Mwen fon chita. Ou ka kenbe m? M ka kenbe w cheri. M ka kenbe w. Konsa w ta chita cheri. Pase la. Kenbe kò w. M ap tonbe. E tonbe m tonbe. M ka kenbe w. Woy! Fè tout, tout fè m mal la. Kote? Pou mwen, nan demen maten m pati, sòti nan gen la. Lè m ap kontwole yon bagay mesye, yèswa m fè yon rèv m pa ka konprann bagay sa. Depi se lè m dòmi, me Francia devan m, me pè Kolo, me tout fanmiy lan devan m. Mezanmi, tonnè kraze m, jodi a m chwazi fè yon ti chante pou Francia. Tonnè kraze m, pè Kolo, mèsi anpil, ou tande? 3, 4, 4, 2, 3, 1, 1, 5. Ah! Letènèl! Tonnè boule w! Mwen dekalbòf kou nan wè, ou wè Francia sa? Bon se genyen m genyen. Menm ke madan marye ap sesi paske m poko gen rezidans, se avèk Francia m pral marye. Tonnè boule w, ou wè, ou wè mwen dekalbòf kou nan wè. 3, 2, 3. Francia, ou s on bèl ti piti. Pou gade men, ou bèl ou pase nan tenten. Tonnè boule w, m santi m ap chante chante a, se sèl je m ta fèmen paske jan mizik la twò dous. Tonnè boule w. Se je m ta chante. Mesye, mesye, mesye. Men tankou jan Francia ye a vre mesye ou pa ka pa renmen l non paske li gon tèt mouda jan li kanpe a epi gade m pa konn pou Dash la men mwen menm m wè tèt mouda li kanpe wi. Bon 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 m fon ti chante pou pè Kolo kounya. 4, 3, 3, 3, 4, 5. Pè Kolo! Nèg kraze. Gade, m tèlman dous, m pa ka chante pou lòt moun, se sèl. Tou sèlman, monchè, depi lè m te fin rankontre avè w la, mwen vin rankontre ak Pè Kolo pandan m ap sot nan jaden an. Wi, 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 wi. Gade, pandan m rankontre avè l, li annik di m sa k pase pou jan mwen ak Pè Kolo te byen. Pè Kolo annik moute sou mwen, bro. Pale, pale, m di monchè se wont m te wont ou ki fè m pa t gentan di w sa. Mezanmi wo, Pè Kolo annik moute baw. Gade, si m pa fèmen kò m, Pè Kolo tchwe m anba a wi. Eeh la bèl tchwe w. Nèg la bourade m wi. Bourade w. Wi, e bliye m bliye si bòt la nan pye m. M bliye wi. Monchè ou gen materyèl pou te ka sèvi a misye wi. Tonnè boule m t ap fout l yon kout bòt baw. Wi, se pou sa menm, se ou m ap chèche la wi. Se vre? Mwen menm, dayè ou fin pale avè m, mwen menm m di konsa, e si ou menm ou pale avè m konsa, mwen menm m te pase jèn tou, m konn kijan lanmou ye. Enhen. E mwen menm m tcheke Pè Kolo, m al pale avè l, paske mwen menm m di w sa, m te pase jèn tou. Gen de bagay m ka sòti yo. A men m di Pè Kolo, pitit Pè Zabi a, renmen ti pitit w la, ou pa konnen nèg lòt bò, ou pa konnen dyaspora. Dyaspora lòt bò, yo gen vye maladi, yo gen tout sòt de bagay. Si w gen timoun an, se moun ou konnen an Ayiti a, se moun ou, se sou moun ou wè, se sou nou konte. Piga w pran timoun an w al vann li pou gode manje. Egzakteman! Gade! Pè Kolo ta cho. Si m pa kite pou li nèg sa ap fonse sou. Rete! Se pa nèg ki frajil la. Mwen m pa poze sa pou Pè Kolo non. Mwen li menm, mwen m di sa, mwen m pa pè l non. Gade, misye panse m pè l, wè lè l kanpe anfas mwen an. Se paske, gade, m gen yon gwo jenn gason m ap elve, li menm li p ap elve pitit li a. Si l tankou, li te pran bò kote m. Li pa t ap nan bagay goumen, nou t ap just nan tann. E m p ap kache di w, matmwazèl la respekte granmoun. Ay bay, pandan n ap pale sa tou, e pa bay pou n ap fè, nou di nou de granmoun, nou di Pè Kolo met men nan kòdèt a. Rete! Bon m pa di w sa, se paske m bliye bòt la k fè m pa plante l nan figi l anba a wi. Epi sa k pi mal la, li panse m menm jan avè l. Nou pa baze sou vyolans non. Paske si nou gen, si nou de paran, nou gen de timoun, nou bezwen fè yo fè afè, nou pa gen dwa pale, menm si Pè Kolo ta pase dwèt nan bouch la, se pou vire do w ale. Mwen m Pè Kolo ka wè w ti gason l lan gen bon levasyon. Sa chè ou vin pi lou wi. Ah kote m lou an sa. Chita la, chita la. M gentan bouke. Bon, bon, m wè si pa gen pikan manman. Bon m wè si pa gen pikan. Ou ka chita. Boum! Ay! Sa gen la? Sa gen wap ay konsa. A koze m nan m tap pale la. E vre sa w tap di m nan? Ah, m ap di jan pè a bay pwoblèm. Papa m? Avan yè papa, se pa t renmen m te renmen w. Ou konprann? M t ap fè bri avè l wi. M konprann sa, m konprann sa, men ou konnen. Ou konnen kisa? On lè pè l ye, on lè paske mwen ba l vag, ou konprann? Monchè menm sa k ban m plis pwoblèm nan koze a, se paske misye ap fè nèg la ba pou ou cheri. Ou konprann? Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm cheri. Paske m te gentan di w sa, m pa renmen nèg lan. Ah bon bon, w ap di l cheri, w ap di l ou anvi l. Antouka, m panse, ou wè kè m kontan depi lè m vin nan kè m kontan. Ou pa ka pa kontan cheri, w ap vin wè mennaj ou. Wi, vin wè mennaj mwen se yon premye rezon, yon lòt dezyèm rezon. Pa vin di m, pa vin di m granmoun nan dakò ak mwen, m kwè e sa. Ki granmoun sa w ap pale la? Ebyen sa k pase? Wi! Misye ka rive lakay la frè m, li di konsa, e li ap pale ak tifi a, li di konsa se paske e li pale li pa tande ki fè ke ou ka fonse sou li, nou batay nan, nou fè moun ap asiste nou. Se pa bagay, nou de granmoun nou pa sipoze ap al nan batay nan lari. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konn pè kolo sa menn son nèg a di ou mèt ap pale se pal ki pou bon janl kouri vin sou mwen an M pa t atann sa. Men sèl sa Pè Kolo di m ki fè m mal. Tande. Ton Sèlmon, Pè Kolo di m l ap touye ni mwen, ni Filin John. Enben se sa wi, se sa, se sa, se sa m pè a. Paske mwen m pa ta renmen san koule. Mwen menm mwen m di nou, Zabi silvouplè, e silvouplè ou wè Pè Kolo kounya la se bay, se bay grangou m wè l ap regle. Mwen? Mwen menm se bay grangou m wè l ap regle, mwen m di ni ou ni Filin John, mete Filin John sou lòd. Di Filin John kite kite tifi a an repo l, si pè kolo si l ap bon pou pè kolo, pè kolo a wè l, paske mwen menm m pale pè kolo, m pale li ankò, m di konsa ou pa konnen dyaspora se sou moun ou wè a ou konte kounye a li di m se dyaspora l vle wè pa wè se dyaspora mwen m di konsa ou menm mete ti nonm w la sou lòd, mete l flank sou lòd pou l pa al mouri pou prezidan. Èske w prè pou resevwa nouvèl la? Ah hey, bon ki m pa kwè ou pral ban m yon nouvèl ki ka choke m kisa l ye? M pa rete kwè sa non. M prè pou m tande tout sa ou anvi di m cheri. Sa ka rive kè w kontan, sa ka rive tou kè w genlè pa kontan. Ton Sèlmon, jan m wè bagay la ye la, m pral oblije pale avèk Filin John e pou m wè si li ta bay bagay sa vag wi. Mwen, m pap kache di w Ton Sèlmon, se ou m ap di sa. Mwen m kòmanse, jan m wè l la tankou gen mò, mwen m kòmanse pa nan nòmal mwen non mwen menm ak Si l pa bay vag se li k konnen. Paske mwen menm, mwen menm jan m wè bagay la ye la, si Vilin John pa bay vag, ap gen lanmò, ap gen kriye nan bay sa. Si l pa bay vag se li k konnen, mwen menm mwen m pale nou, se pou nou tande mwen m pa rete. Paske mwen menm, mwen menm, ou granmoun nan zòn nan, ou granmoun nan zòn nan, ou gon timoun w ap leve, fòk ou pale l pou l tande w. Paske pè kolo ou wè se bay grangou l ap regle, se bay grangou l ap regle. Se de dyaspora l ye. Mwen si l pa bay vag se li k konnen. Mwen m pa rete non konpè Zabi. Pa gen pwoblèm konpè. Mezanmi wo! Mezanmi gad nan kisa Filenjen lage m. Pou jan m ye la ansanm avèk pè kolo nou la nou konn ap manje bout manyòk nou. Èske w wè nan kisa m tonbe mesye? Bon. Wouy! Bon Jezi! Bon nèg sa, jan nèg sa kòmanse pran m la. Mwen m ap fout di Filenjen bay vag. Se pou l fout bay vag. Se pou l fout bay vag. Pa wè w menm non. Mezanmi woy! Kòman aktivite yo ye menm? E bon apa nou n ap boule pi gason. Ah, ou konnen. Sa fè lontan wi. Non, nou pa wè lontan non. Ki jan gwo osi? Ah, ou konnen. Fin gade zòn nan, wi, nou pa nan zòn nan lontan. Oh, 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 oh. On pa pase mouton ap moute nèg anm. Ah, ou konnen moute n ap moute, kòman demwazèl la ye menm? Bon, demwazèl la monchè l ap fè bouch anm pale. Monchè lè m di w sa m pa ka sipòte, m pa ka sipòte. Men sa k genyen menm, sa k tonbe? Monchè demwazèl la se kon dyaspora pou demwazèl. Bèl bagay. Monchè depi w tande dyaspora. Bèl bagay, gen bagay monchè. Siksè. Wi. M vin lakay misye menn, m pa ka misye non menn. Misye la anndan menn, fò m al gade sa misye ap fè apa, m al gade sa misye ap fè. Dekalbòf! Dekalbòf konn a wè! Dekalbòf wi! Sa misye ap fè anndan. M fin chante pou Francia. Chante pou pè kolo. Kounya la, yèswa m fè yon rèv se yon bagay estra odinè paske m pa ka konprann bagay sa. Konn gon moun ki di m pou m fè yon remèd m pa eseye fè l men mwen menm m poko konn fè bagay sa non. Premye fwa m pa eseye. M pa konn si m ap bon. Nè boulou. Yay! Francia, nou nan batay pitan. M ap prepare bannann pou ou. Yay! Nèg rayi, nèg rayi, yo di bagay sa bon anpil. Ou wè? Yo di bon anpil. Yo di bon anpil pou mwen. Gade sa m ap fè. Sa m dwe fè. Sa di, ya, nèg rayi. E konsa l di. A pa se yon bagay ki trè di ye, pase m pa konprann bagay sa. Bon, e pa fè mwen kwè ta ti mesye yo gwo konsa a. E sa y ap fè? Gade koze. Mesye gad kòman w ba di mesye. Aw! Li fè mwen tan m fè mal wi. Oh shit! Oh my God! Shit! Oh! Ok. Oh, e sa w ap fè la? Ok. A dat m vini ou kite m kanpe deyò a, e sa w ap fè? A di konsa moun vin kay moun, ou pa ka vin kay moun konsa. E pa sa m vin, pou dat m vin la ou pa janm di m anyen. E sa w ap fè la? E sa m ap fè? E sa w ap fè? Sa m ap fè? Sa m ap fè? Oh. Kisa m ap fè? Pa sa w ap bat. Nou pa menm pa nou sou moun nou menm. Men ou vini m mete w chita, m mete w chita. W ap tann mwen m soti. Poukisa w mete m chita ou pa janm soti? Oh, e sa w te vin fè? Kòman sa? Kòman sa? Ou pa sa m ap fè a? Se yon rebèl m ap fè. Yon rebèl. Li pa bon move bagay pou mwen, men pou ou li yon move nouvèl cheri. Ou konprann sa m di w la? Pa rapò de jan pa m ap fonksyone ansanm avè w konsa. Sa k pase? Li di l ap mete w deyò? Non. Enben sa k gen? Se pa l ap manti.